Bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ke ou pral gade videyo sa. Ok, m ap prezante m avan tou. Non pa m se Erol. Mwen se yon Ayisyen k ap viv o Meksik. Jodi a mwen deside fè videyo sa pou m pale nou de Meksik. Pale nou de Meksik se kisa? Se eksplike nou kòman si yon moun ta vle vin vizite Meksik, kòman pwosesis lan ye. Kit se pou vin vizite oubyen kit se pou vin stab o Meksik, kidonk travay o Meksik. Sa vle di jan ke nou tout konnen deja, sa vle di tout moun konnen nan tèt nou menm Ayisyen, Meksik se yon peyi ke nou tout ta vle vin ladan l. Kit se pou n pase itilize l fè pò pou n ale lòt kote jan ke nou konnen deja, pou n ale kay vwazen an, m panse anpil Ayisyen ap konnen sa. Avan tou, mwen deside fè yon ti prezante nou de Meksik. M panse nou tout deja konnen Meksik se yon peyi ki sitiye l nan Amerik di Nò. Amerik di Nò, m panse se Meksik avèk Lèzetazini e le Kanada ki itilize tout pati sa nèt. Sa vle di, m kapab di w, si n ap gade pou sipèfisi, se 3 gwo peyi. Peyi sa yo se 3 gwo peyi anpil k ap fè konbyen an Ayiti. Ok, Meksik an jeneral, Meksik plase an 13èm pozisyon nan peyi ki pi gwo nan mond lan, kote Meksik gen yon sipèfisi de 1 964 375 kilomèt kare. E menm Meksik sa li divize an 32 eta. Sa vle di lè w pale de peyi Meksik an jeneral, w ap jwenn 32 eta anndan peyi Meksik lan. Sa vle di Meksik pran endepandans li kont Lèzespanyòl an 1810. Aktyèlman la yo gen 209 lane depi yo pran endepandans yo. E yo sot fete la 16 septanm ki sot pase a la. Se 16 septanm ki sot pase a la, Meksiken yo menm yo sot fete. Jan ke nou menm an Ayiti nou fete le premye janvye, sa vle di yo menm yo sot fete le 16 desanm lan la. Ok. Meksik li pataje fwontyè avèk 3 peyi. Avèk 3 peyi, li pataje fwontyè nan zòn nò avèk Lèzetazini e nan zòn sid lan, li pataje fwontyè avèk Gwatemala e Beliz. Avèk Lèzetazini sèlman, Meksik pataje fwontyè nan 3155 kilomèt kare. Sa vle di, tout pati espas sa yo la prèske nan zòn nò Etazini avèk, nan zòn nò Meksik lan. Etazini avèk Meksik yo divize sa an 2 paske yo pataje anpil tè. Sa vle di kote yo pataje 3155 kilomèt kare. Epi lè nou tounen nan zòn sid, nan zòn sid, kote n ap jwenn ke Meksik pataje fwontyè avèk Gwatemala. Li pataje fwontyè avèk Gwatemala, yo pataje an tou 958 kilomèt kare. E toujou nan menm zòn sid sa, toujou n ap jwenn kote li pataje yon ti bout tè ankò avèk Beliz, ki se 276 kilomèt kare. Meksik plase an dizyèm pozisyon nan peyi ki gen plis abitan nan mond lan, kote Meksik gen yon kantite de 123 982 528 abitan k ap viv ladan l. Sa vle di jan ke nou tout konnen, lajan Meksik lan ki se monè Meksik lan, ki se pèso meksiken an. Pèso meksiken an, si nou kapab evalye li, 1 dola ameriken ki evalye avèk 19 peso meksiken an. Ok, sa vle di m panse nou kapab konprann, paske lè w pale de salè minimòm yon peyi, tout moun konnen kisa salè minimòm yon peyi reprezante. Salè minimòm yon peyi se yon, sa vle di se yon salè ke leta mete depi w ap travay, ou travay yon jounen avèk moun nan, sa vle di moun nan pa gen dwa pou l peye w pou pi piti, pi piti ke salè minimòm peyi an. Sa vle di men ou gen aksè pou w touche plis, ou kapab touche doub, ou kapab touche 3 fwa lavalè salè minimòm nan. E sa k lè nou pale de salè minimòm, paske m pral pale de salè, m pa vle pou nou tout sezi lè nou tande salè minimòm nan, dakò? Sa vle di kòm se an peso meksiken li ye, mwen menm m ap fè ti evalyasyon an an dola, jis nou menm nou kapab plis konprann sa ke m vle di an. Ok, salè minimòm Meksik lan, m panse li an 2 tèm. Sa vle di, gen zòn nò Meksik e gen zòn sid. Paske nan zòn sid lan, yo peye mwens kòb ke zòn nò a. Sa vle di nan salè minimòm pa jou, salè minimòm pa jou Meksik ki se 102 peso. 102 peso, lè nou evalye li an dola, k ap bay 6 dola ameriken. 6 grenn dola ameriken pa jou, sa vle di nan zòn sid lan. Sa vle di si toutfwa moun nan se nan zòn nò an moun nan ye, lè w pale de zòn nò Meksik lan, zòn ki kole avèk Lèzetazini an, moun nan salè minimòm pa jou an, li vin 175 peso, ki avèk yon gran diferans avèk zòn sid lan, zòn sid lan ki se 102 peso. Lè n ap pale de zòn sid lan, 102 peso ki se 6 dola ameriken pa jou, sa e salè minimòm. Men lè nou pale de zòn nò a, salè minimòm nan ki se 175 peso pa jou, ki evalye avèk 9 dola, 9 dola ameriken pa jou. Sa vle di, Sa vle di m panse nou menm nou kapab fè ti konparezon an, kòman salè a ye an total, si toutfwa yon moun t ap travay. Men sa vle di lè m pale salè minimòm nan, se pa vle di ke se sa moun nan pral touche. Sa vle di salè minimòm se sa moun nan, pou pi piti, e sa moun nan kapab touche depi moun nan ap travay avèk yon moun. Men toutfwa moun nan kapab touche de fwa lavalè ki salè sa ke m di an, kit nan nò, kit nan sid, sa pral depan de sa moun nan konn fè e de ki travay moun nan ap fè tou. Ou konprann sa m di w? Sa vle di nenpòt peyi, sa vle di pa gen moun ki gen limit ki konn ki kantite kòb li ka wè, sa pral depan de sa ki. Bèl peyi ke si toutfwa yon moun ta vle vin vizite pou ta vin vizite Meksik, paske Meksik plase an setyèm peyi ki resevwa plis vizit nan mond lan. Donk sa vle di m panse si toutfwa yon moun ke ta gen entansyon pou vizite kèlke peyi, m panse m t ap rekòmande moun nan ke Meksik se t ap youn ladan yo, paske Meksik gen anpil bèl pozisyon, anpil kote, anpil lye touristik ke si yon moun vin vizite ke ou p ap regrèt ke ou te fè yon depa pou te vin Meksik. Bon, sa vle di ke nou konnen deja, se chak peyi li gen yon sèten de lòt peyi, de lòt nasyon ke, kòm pou nou kapab plis konprann, lòt nasyon ke yo aksepte antre nan tèritwa pa yo san ke yo pa egzije fòk moun nan gen yon viza. Men sa vle di nan ka nou menm Ayisyen, sa vle di nou konnen viza pa nou, pouvwa, ekskize, pouvwa paspò pa nou an li vrèman fèb anpil, pwiske nou prèske pa gen peyi nou ka vizite san viza. E si gen yon peyi ke nou ka vizite san viza, yo mande anpil lòt bagay toujou aprè ke ti chans lan ou gen pou ale san viza, dakò? Men e sa k fè egzijibleman yo mande pou yon Ayisyen ta rantre Meksik, fòk li gen yon viza. Yon viza kapab diferan tip de viza. Li gen dwa se yon viza touris oubyen se yon viza ke moun nan vin pou vin travay, oubyen si se yon viza tranzit, ou konprann sa m di w la. Bon, sa vle di, si toutfwa moun nan se touris moun nan ap vin fè, moun nan ap toujou fè demand viza. Sa vle di, lè m di w sa, sa vle di m panse tout rèv gen esepsyon. Sa vle di li gen esepsyon ladan l, sa vle di si toutfwa ke Ayisyen sa li menm se yon Ayisyen ki gen tan nan yon lòt peyi, e m kapab di w, gen anpil nan lòt peyi gen yon Ayisyen gen rezidans pèmanan, avèk rezidans sa ke Ayisyen an gen an, m panse li gen tout opòtinite pou l vin sou tèritwa Meksik lan, sa vle di, d'une manière touriste. Sa vle di se pa ke moun nan gen aksè pou l vin rete Meksik, vin travay Meksik, men sa vle di pou moun nan vin vizite, m panse kanmenm sa vle di, m ka pran yon egzanp ki trè senp, sa vle di yon Ayisyen ki Chili ki gen rezidans pèmanan, m panse Ayisyen sa li menm li gen aksè pou l vin nan peyi Meksik e y ap ba l yon dire de 180 jou pou l kapab fè nan teritwa Meksik lan, jis pou l fè touris, vizite anpil bèl kote Meksik gen. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, se sa k fè ke Ayisyen sa li menm li p ap bezwen viza pou l vini, lefèt ke l gentan gen rezidans pèmanan yon peyi ki ba l opòtinite a pou l vini. Men si le ka ke moun nan pa nan yon lòt kote, sa vle di moun nan se ann Ayiti li ye, oubyen se yon lòt peyi ki pa gen opòtinite sa, ekskize, avèk rezidans lòt peyi sa pou vini, w ap oblije fè demand viza. Ou oblije fè demand viza. Men sa vle di, m panse, fè demand viza, m panse nan tèt anpil moun yo pral toujou met, yo pral toujou panse ke se yon bagay ki vrèman difisil. E evidaman, se yon bagay ki vrèman difisil, sitou pou nou menm Ayisyen. Paske se sa k fè m toujou pran egzanp lan, sa vle di, egzanp lan, sa vle di nenpòt peyi, anpil pòt toujou fèmen pou nou lefètke nou se Ayisyen. Sa vle di ekonomikman peyi nou pa bon, e sa k fè tou nou prèske pa gen anpil opòtinite pou nou ta vwayaje nan anpil peyi san viza. E menm lè ke ou oblije fè le nesesè ke ou al fè demand viza, m panse l toujou gen 70 ou 80 pousan chans ke pou yo pa ba w viza sa, paske nan tèt yo toujou mete ke laplipa nan nou Ayisyen nou pa konn al vizite vrèman, sa vle di lakoz de sitiyasyon peyi nou, ekonomikman peyi nou pa bon, sa fè anpil nan nou n ap kite peyi a pou nou oblije al stab nou yon lòt kote. E sa k fè tou dèfwa w al fè demand viza, moun nan toujou met nan tèt li ke a entèl p ap retounen depi l fin jwenn viza a, bon l ap tou rete. E sa k fè dèfwa tou yo konn oblije yo nye nou anpil viza ke n al chèche, yo toujou ba nou refi yo nan sans sa yo toujou. Nou toujou difisil pou jwenn viza. Ok, bon, m panse videyo sa se yon ti videyo ke m ap fè tou kout, jan ke m te pwomèt nou an. Sa vle di nan videyo sa m pa vrèman pale tout sa ke m ta dwe pale. M panse nan pwochèn videyo a, m ap gen chans pou m pale nou de dosye imigrasyon, kòman sa ye nan Meksik, e lè moun nan rive, ki mwayen moun nan kap stabilize l, e si toutfwa moun nan Meksik, e pa ki mwayen ke moun nan kapab regle zafè papye l pou l kapab viv legalman. Eksplike nou tou kòman lavi an ye, kòman mouvman travay ye, e ki mwayen tou yon moun kapab jwenn yon viza, kèlkeswa moun, kote moun nan ye. Sa vle di jis bay moun nan de de konsèy ki kòman moun nan kapab jwenn viza, se pa vrèman ke m kapab di w m ap garanti moun nan, moun nan kapab jwenn viza, paske tout bagay la, viza se yon chans li ye, sa vle di ou oblije ale w al tcheke viza, ou konprann sa m di w lan. E sa k fè ke m ap kapab eksplike nou tou, si yon moun isit la ke li gentan gen papye, e ki mwayen moun nan kapab fè pou l rantre yon moun ke l gen an Ayiti, ke. E Meksik se youn nan peyi ki bay opòtinite sa, paske rive Meksik depi w gen rezidans, li mèt pa yon rezidans pèmanan, li mèt se yon rezidans tanporè, ou gen aksè ke pou rantre yon fanmi, ke yon moun ke ou gen an Ayiti, manman w, papa w, pitit ou, madanm ou oubyen mari w. Sa vle di m panse se opòtinite sa Meksik bay, m panse. Bon, kanbyen menm se yon bèl opòtinite li ye, paske viv lwen pitit ou, madanm ou, mari w, m panse se yon bagay ki vrèman di. Dèfwa se sitiyasyon kapab fè yon moun fè 2, 3 zan viv lwen madanm ou oubyen pitit ou, mari w. Paske si yon peyi ba w opòtinite depi w jwenn papye ke w kapab rantre fanmi w, m panse se toutafè nòmal, se yon bagay m panse ki vrèman bèl. Bon, m panse jan ke m te di nou an, m p ap tèlman rete nan videyo sa. M panse si nou gen yon pwoblèm, si nou gen yon kesyon ke n ap oblije kite l nan bwat kòmantè a pou mwen, mwen m ap gen chans ke pou m li l, e nan lòt videyo yo tou, m ap pral pale nou tout sa ke n ap gen bezwen, e m panse enfòmasyon k ap pi enpòtan tou sou dosye rantre Meksik, e lè w rive kòman pou w jwenn papye w, tout bagay sa yo. Se sa k fè m ap mande nou ke pou nou abòne avèk chanèl la, epi aktive ti klòch lan, epi lè ke m mete pwochèn videyo a, ke pou nou kapab konnen ke lè videyo sa mete, epi pou nou kapab wè. M panse ansanm ansanm, m panse n ap fè chanèl la grandi. Bon, jan ke nou wè la, se yon chanèl ki nèf, se sa k fè ke mwen kreye chanèl la, se paske m vle pataje eksperyans mwen avèk nou, se sa k fè mwen menm pèsonèlman mwen chwazi kreye chanèl sa. M panse se yon chanèl ke n ap gen chans pou nou jwenn pou pi piti 2 videyo pa semèn, menm ke vrèman travay la vrèman pran tan m, men m panse m ap fè tout le nesesè ke pou m kapab ba nou videyo de tanzantan, e sa k ap enpòtan pou nou. Dakò? Bon, m panse se te zanmi w Erol ki t ap sèvi w sou chanèl sa. Bon, m panse n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo, kote m ap pote plis detay pou nou. M ale, m panse n ap wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye, jan ke m te di nou an deja, abòne ak chanèl la. Epi like videyo yo, pataje yo, jis pou nou ka ankouraje m pou m ka fè sa ke m ap fè, paske dèfwa si w fè travay la ke w pa wè travay la ap mache, dèfwa w ap gen yon dekourajman kanmenm. Menm ke m panse, mwen menm volontèman, m panse m gen tout volonte m pou m ba nou videyo, ba nou enfòmasyon ke n ap gen bezwen yo, men nou menm tou, n ap fè pa de nou menm ke pou nou ede m, jèm videyo yo, pataje yo. Bon, se te tout pou videyo jodi an. M panse, mwen menm pèsonèlman, mwen ale. N ap wè, nou kapab wè nan yon lòt videyo ankò. M pwomèt nou videyo a k ap gen, videyo k ap vini an l ap gen plis enfòmasyon. M panse m ap vin avèk tout detay ke n ap gen bezwen yo. M panse videyo sa a, m te yon ti videyo jis pou yon ti prezantasyon, jis pou m te ka montre nou ke chanèl la la. Sa vle di m ap travay, sa vle di.